Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo ki toujou like, pataje, kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon lòt gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou gen sou chanèl la. M ap pwofite di nou byenveni sou chanèl Dede Franzita. Jan nou wè nan tit videyo a, se de sa nou pral pale. Nou konnen mwen menm, mwen toujou pale nou de kèk ti bagay de atis. Bon, nou p ap pran anpil tan, nou pral pase an aprè intro videyo a. Men avan m ap mande ou menm ki pako abòne avèk chanèl lan, peze kote k make subscribe, subscribe, se oswa abòne a, sa depan nan ki lang telefòn ou ye a, e peze ti desen klòch la, konsa w ap youn nan moun k ap resevwa tout videyo ke mwen gen pou m fè. E mèsi a ou menm ki deja fè Team Dede, Team Madan Jean. M ap vini. Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse. Kite m pale. Ou, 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 sa vle di m egziste. Ou, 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 m rayi lè m ap pale. Pou ap mande m si m pa gen mari. Chanèl la se pa m li ye. Mwen ka pale sa m vle sou li. Ok, bon, twòp pale anpil. Jodi a la, je tiens pou mwen pote videyo sa pou nou, kote nou pral enjoy atis ayisyen k konn ap wonfle madanm yo oubyen mennaj yo. Nou konnen atis yo, nan kominote ayisyèn yo, nou pa vrèman konn bokou de choz de atis yo paske tout bagay son mistè. Menm pou atis yo ta di konbyen kòb yo genyen, son mistè, ok? Fò w nan pami ti grès pou konn konbyen kòb atis yo genyen. Donk, jodi a mwen pote pou nou atis gason ayisyen ki konn wonfle madanm yo. Bon, m p ap pran anpil tan pou mwen kòmanse. Genyen nou konnen, n ap fè sanblan n pa konnen, e genyen tou nou pa konnen ki pral etone, èske se vre? Bon, ladan yo genyen ki m vrèman renmen, gen mwen vrèman renmen mizik e genyen m vrèman damou. Lè m konnen, lè m tande yo konn wonfle madanm yo, mwen oblije fè silans adentro de mi corazón. M pa pale paske bon, m renmen yo. Bon, jodi a m di bon, si yo konn wonfle madanm yo, m ap vini de menm tou, m ap chache fanm ayisyèn nan atis ki konn wonfle mari yo tou, pou mwen pote pou nou byento. Ok, m ap kòmanse avèk atis sa ki se Roody Roodboy. Wi, Roody Roodboy konn wonfle fanm. A a, gen moun ki pa konnen? Li te, bon, ok, ann pran. Li pa t wonfle Rutshelle, li te bastone Rutshelle. Figi Rutshelle te monte nenpòt 18 kawo. Sa vle di li pa t bastone l. Anpil nan nou pral di, oh, l te kenbe Rutshelle nan pye lejè, wi l bastone l. Se pa yn rezon. Sa, ce n'est pas une raison. Ok? Donk, li te mèt te fè l yon fwa, oubyen li te mèt te fè l a 0% fwa, li rete yon bastonè. Donk, li te bastone Rutshelle, Roody Roodboy. M pral mete foto l la pou nou wè li. Chak fwa mwen gade w fè m sal kò m, m ap gade w anba linèt tout. Ok, Roody, ou konnen sa afè pa m nou ye, konprann? M p ap kraze nou nèt, men nou konn wonfle fanm. Fanatik Roody yo, mwen konnen nou pral joure m la, plen joure m joure m, men mezanmi, pandan n ap joure a, reflechi, epi nan kè n ap joure epi n ap di, ti dam nan genlè, li te wonfle l vre wi. E si l pa konn wonfle lòt madanm ni? Si l konn wonfle madanm ni an, je sais pas, men l te wonfle Rutshelle. Donk, Roody Roodboy fè pati atis ayisyen gason ki konn wonfle fanm, ki se yon ronfleur de femme. Passons! Nou gen lòt atis la nou pral pran ki se Fantom. Enhen, nou pral fè kòmsi nou pa t konnen. E fè kòmsi se nan bouch mwen nou t konnen. Se pou sa Misty Jean te kite Fantom. Paske l te konn ap wonfle Misty Jean, bastone Misty Jean, gwo kalòt. Hein! Yo di m Fantom te ba Misty Jean yon dènye kalòt. Gade Misty Jean wè Desalin, li wè Kapwa, li wè Petyon, e Misty Jean te menm kontra Katin Flon. Sa vle di, nou ap vin di m konsa, o wi. Non, mademoiselle, kote soti ak tout bagay sa yo, n ap konn jòj. Sa vle di, gen bagay, pa gon bagay ki kache, ki pa ka devwale, ok? Donk, Fantom te konn wonfle, e pa sèl Misty non. Yo di tout fanm Fantom pase, tout fanm yo ap bougonnen anba anba, paske nou konnen Ayiti, bon, atis la ap toujou anlè, vwala, y ap bougonnen anba anba, e valè fanm tou k ap sibi vyolans konjigal, yo pa ka pale, bon, ki kote w prale pou w pote plent pou nèg la, l ap wonfle w pi rèd lè w sot nan tribinal la, donk, yo fè konnen tout fanm. ki pase nan vi atis la, li wonfle anba baton. Gade se won, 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 ak kout sentiwon, souflèt, kalòt, humm! Antouka, nan fè kòmsi se nan bouch mwen n konnen. Tanpri pou mwen, tanpri pou mwen. M tou mèg, tanpri. Ok, ann pase avèk lòt atis la. Bon, sa se yon atis depi m jèn timoun. Depi m timoun, mwen tande y ap di l konn wonfle fanm. Jakito, Jak Sovè Jan. Senatè, e pa sa l ye? E pa sa l ye? Humm? Lanmou doudou, tout sa se lanmou doudou. Yo di konsa, premye madanm Jakito a, 100 lè se sou bourik, lè Jakito fin bat li, pou wè l ap pase. Tèlman Jakito te konn bastone dam nan. Epi anpil moun pral di m, Oh madmwazèl, w ap di Jakito te konn bastone dam nan, Jakito ap fè mizik damou, ma chérie, se biznis, oubyen mon chéri, se biznis, hein, m gen dwa la mwen menm k ap pale la, m ap di nou, m vin li la, m di nou, men kijan pou n pran swen mari nou, m pa janm ba mari m manje, m pa janm benyen l, m pa janm anyen, c'est tout à fait normal, il y a ce qu'on appelle le monde virtuel, sa se sa ou wè a, ou sa k dèyè kamera ou pa konnen l, men l konn wonfle madanm li. Hein? Yo di m Jakito te deja wonfle dam sa, se aprè l te fin wonfle dam nan, li te fin wonfle dam nan avèk kòman rele a, li te fè mizik Je l'aime à mourir, je l'aime à, li te vòlè mizik la. Non, li te fè kòvè mizik la, li tire vòlè a. Enhen, yo di se lè sa wi Jakito, se lè Jakito te fin bimen l lan wi, Jakito fè mizik la pou li. Oh Jakito je t'aime mon chéri, je t'aime à mourir, bon ben voilà Jakito, menm si mwen mwen konprann. Menm si mwen mon Jakito ou nan lis bastonè lan, m pa ka bliye w Jakito, men je t'aime beaucoup, se yon atis mwen vrèman renmen wi. Pandan m ap di n sa Jakito se youn nan chantè ayisyen, chantè ayisyen ke mwen renmen, ke se youn nan prefere m. Ou konprann Jakito, men ou konn bat fanm ou vre, ou konn bat li, w ap vin, w ap vin, m konnen Jakito lè w al vin fè kòlè si w wè videyo a, ou konn bat fanm ou vre. Donk, Jakito se youn tou nan chantè ayisyen ki konn bastone fanm. Nou gentan pran Roody Roodboy, nou gentan pran Fantom, nou pran Jakito. Bon, men manman penba. Ou te konn nèg ki te fè mizik Pa leve men w sou li Dabens. Hum! Yo di m aprè mizik sa, Dabens se anlè l fè fanm pase. Ah ah! Yo di m aprè mizik sa, Dabens te gon ti fanm Nouyòk. Lè Dabens moute pou Dabens ap pran tifi sa avèk kout pwen bò kou. Hum! Menm mal mouton Dabens konn ba li. Oh li fè mizik leve men sou li li ba no na dim manti. Na dim manti sa se manti nan ekri nou sa pa gadem. Sa pa gadem. Yo banm yon ti tripotay m pase ban nou. Nou pral fè frekan la pou nou vin jourem. Nou engra. Nou engra. Hein yo pase yo banm yon lis tripotay men menm potel pou nou nan gran bouch nou pral vin jourem. Vous êtes des ingrats. Hein se pou nou dim mèsi. Dabens. Pafwa konn gen yon moun lan men w, ou pa menm konn enpòtans li. Se lè li vire do l li ale, lè sa w dekontwole, yeah yeah yeah. Dabens wi, souple. N al di, n al di Dabens se mwen ki te di sa. N al di sa. Bon, ann pase ann pran lòt la. Humm. Ou di w pa renmen m ankò Ou di w pa bezwen m ankò Tout lajounen w ap pale wo wo Ou pa nan kè m cheri Mwen konfese tout an an Sèl fason pou w te padone m Malgre sa w ap meprize non no W ap fè m pèdi Arly Larivière Hey! Humm. E manti m fè? E manti m fè? Arly Larivière, pa gen nèg ki bimen madanm ni konsa. Jan l dous la. Non e pou san rezon Arly ap toujou ap soupire nan mizik li yo. Hein se pa pou san rezon se lè l fin bimen madanm ni oubyen l fin bimen mennaj li epi Arly fè ti mizik yo pou Arly di wè Vwala la rezon pou lakèl m tape w, vwala la rezon pou lakèl ou fè m bastone w, epi l ekri yo. Epi l ekri yo. Hein? Souvni w boulvèse tèt mwen, lespri mwen. Wouyy! Bon, nou ta bliye pran nèg sa. Humm. Ayy! Yo di m Reginald Cangé. Humm. Son fanm ki sansi ak yon amoni Yon fanm ki mistik oh yeah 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 Reginald Cangé yo di m pa gen timoun ou wè la jenn gason bimen Jan w wè l chante dous la se konsa l bimen fanm dous Ah hey Antouka antouka m konnen nou pral vin detaye la joure Sa se bagay ki gade nou avèk kòmantè yo Mwen menm mwen pataje yon ti bagay avèk nou Nou ta sipoze di mwen thank you, gracias, mèsi. paske ou pote ti bagay la pou mwen. Non nou pa joure mwen, nou pa rantre nan nen mwen, dayè m abitye deja hein. M abitye deja. Nou tèlman joure m te fè m sanwont. Ok? So, atis sa yo, yo bastone madanm yo. Yo bastone mennaj yo. E m ap vini byento avèk atis fanm ki konn bat mari yo. Nou al sezi wè de atis ke w pa t konnen. Kiyès atis m bliye la? Paske m pa pran kaye a. Gen ka gen ki chape m. Depi gen ki chape m, m ap tounen avè yo. Even Jean. Men ni. Even Jean. M pa konn si m te konn mizik. M te konn mizik wi, m bliye mizik la. M bliye mizik Even Jean sa. Even Jean, nou gen lontan n pa tande atis sa, wi se youn nan atis tou ki konn bastone madanm ni oubyen mennaj li. M ap gade konbyen lè videyo a rete pou l pa twò long. Bon, de toute façon les amours, je vais vous laisser avec cette petite vidéo. Amize w, nou mèt joure, nou mèt fè sa nou vle, je vous ai dit sa mwen konnen. Ok? Donk, yo konn bimen pa konn bimen, sa se bagay ki gade yo, men mwen mete yo mwen menm dans ma tête nan lis des bastonneurs, des artistes bastonneurs haïtiens. Des artistes bastonneurs haïtiens. Et ils sont fiers, hein. Hein? Gen k ap fè ti bagay, gen k ap men don la, gen. Gade telefòn nan la, si yo ta tonbe sou ti videyo sa, lè yo voye l ba yo, men bèk ou ti fi. Yes, yo ta bastone m tou, men malerezman, nou pa jwenn mwen. De nouvo.